jodi a ki mande revokasyon komisè Muscadin nan kontèks nou ye la, otomatikman dcpj dwe ouvri ankèt sou ou. Pou yo al gade ki alyans sa yo gen ak gang a kravat, gang a sapat ki fè esò bande. Paske jodi a pa gon deba kòmsi komisè Muscadin ap touye moun, li kite jiridik. Komisè Muscadin ap touye moun, ki moun li touye? Èske se pa moun k ap touye nou tout yo? Èske se pa moun k anpeche jodi a la gen lavi nan peyi a? Mwen menm, se pa kòmsi n ap fè yon ti deba, non, komisè gouvènman pa dwe kite jiridiksyon l, li pa dwe nan touye moun. Sa e nan kad yon rejim de lalwa, gen lalwa la jodi a. Jodi a nou gen yon peyi se gang k ap fè lalwa o chapit. Mesye! Otomatikman ouvri ankèt sou kèlkeswa moun ki mande revokasyon komisè Muscadin. DCPJ pa dwe di w anyen. Ou pa fin klè. Nou nan yon peyi mesye, depi 3 zan, tout peyi a tounen teritwa pèdi. Pa gen anyen k anpeche bandi vin leve nou tout ki la a y al avè yo san ke pèsonn pa pote nou sekou. Popilasyon an kite lakay li tout kote. Moun ap mouri tout kote. Se sèl nan nif jodi a gen yon ti lavi, ou ka al nan yon restoran, ou ka ouvri yon ti biznis, ou ka soti aswè. Akoz de yon nèg ki pran yon responsabilite nan yon moman istorik. Paske ki sa k rive mesye? Le dwa se yon disiplin k ap evolye avèk le tan, k avèk la sosyete. Se pa dwa non ki gen pou swiv. Se dwa a ki dwe aplike l selon jan reyalite sosyal yo ap devlope. Okontrè, ka Muscadin an jodi a dwe enspire moun k ap fè politik, jou n gen depite a senatè tout bon, pou yo bay komisè gouvènman yo plis pouvwa. Pou yo pèmèt ke yo ka bay pèp la plis sèvis. Donk, le ka Muscadin dwe enspire Leta ak rès sosyete a pou ke yo adapte reyalite politik la, reyalite jiridik la, a sa n gen la sou le teren. A reyalite n ap viv. Ariel Henry pa t ka revoke komisè Muscadin. Yo fè tout traktasyon, pran pòz y ap mennen ankèt sou fonksyonman pakèt manti, traktasyon t ap fè pou yo revoke l. Ou lage l san filtè. Pèp, non. Pouvwa politik nou gen la a, e Dèlma 60 li ye wi. Pouvwa politik nou gen la a, e Dèlma 60 li ye wi. Alò n ka gon peyi konsa? Jodi a, jodi a gade. Men premye minis la e kache la, e kache la kache la. Mesye, jodi a si gon depatman nan peyi a, on chèf ka ale, premye minis, CPT, minis, ki ka, e Nip li ye wi, e Miragwàn, si yo rive Miragwàn, yo ka dòmi leve san pwoblèm. E sa k fè sa? Paske gon nèg ki pran responsablite l, ki di Nip la ap tounen simityè pou nèg yo. Nèg la te ka fè sa k pi senp lan, mesye, nèg la te ka nan gang tou. Nèg la te ka ap fè kòb. E ou wè popilasyon Nip lan anbrase l, pèp ayisyen anbrase l, dyaspora anbrase l, leta ap fè rechinya, dyaspora voye machin blende pou li. Pèp la. Sektè prive Nip lan anbrase l, yo kolabore avè l, e l gon sistèm ransèyman rèd k ap mache atè a, e li bay vi l pou sa. On dirè se pèp la menm ki gen pou. Jodi a pou, jodi a pou. Yo tounen moun sa. Jodi a, yo pa enpòtan. Depi l ap bon pou pèp la, nèg yo pa dakò. Depi l bon pou pèp la, li pa bon. Yo pa ladan. Donk, mwen m panse fò nou klè sou sa. E gon pakèt amalgam k ap fèt, kòmsi nèg ap vin pran pòz, komisè a sa l ap fè a pa antre nan kad travay li, etsetera. Se kòmsi m ta di w, se pou komisè a te kwaze bra l pou Nip vin yon teritwa pèdi tou. Non, komisè Muscadin monchè, chapo ba, kenbe la, peyi a avè w e w antre nan listwa. Listwa Dayiti, 20 tan, 50 tan, 100 tan apre ap retni ke nou te nan yon peryòd tout peyi a te teritwa pèdi. Te gon sèl depatman, te gon sèl komisè gouvènman ki di pèp ayisyen merite sekirite e l bay vi l pou sa, se komisè Muscadin. Nou pa ka janm bliye l non. Donk moun k ap di y ap fè traktasyon, yo pral monte tèt PM, etsetera, yo pral fè. PM Garry Conille atansyon, PM Garry Conille atansyon, PM Garry Conille si w pa ka manyen pwoblèm ensekirite a kòmsadwa pou rezoud li, ou pa ret lontan sou pouvwa. Bon. Paske jodi a, si w pa ka rele moun pou rele, pran mezi pou pran, fè depasman de swa, paske gen Ayisyen nan peyi a mesye k abitye konbat gang, k abitye bay sekirite, gen anpil, gen moun ki kapab. Yo la, gen moun ki kapab. Yo dispoze jodi a, menm jan ak komisè Muscadin, pou yo mete yo travay. Il manque la volonté politique. Volonte politik. Jodi a la, mesye. Jodi a la, prezidan Salvadò a Bukele k ap konbat gang. Kisa k fè l konbat gang? Paske moun ki bò kote l pa nan gang. Moun dakò la, tout moun angaje yo, li monte yon ekip, li monte yon ekip, li pa met gang a kravat bò kote l epi l ap konbat gang a sapat. Jodi a, wè, gon oditè k ap tann sa, bon oditè k toujou, pandan w t ap pale de sa, ki raple w, ki di, Di Frantz pou mwen, jodi a premye minis lan, se menm gang a kravat w ap pale de la, anpil nan yo ki antoure premye minis lan. Donk, premye minis lan, li nan yon moman, li nan yon moman, PM Garry Conille, ou nan yon moman istorik. Mwen redi w li, ou montre volonte w nan diskou w pou fè kèk bagay. Men sa ne suffit pas. Volonte a fò l tradui nan moun w ap met bò kote w, nan mezi w ap pran, nan dispozisyon w ap pran atè a. Pou Kwadèboukè ouvè, pou Matisan ouvè, pou mare bandi. Bandi k pa vle depoze lèzam, y ap, yo pral nan simityè. Gang a kravat k ap fè komès minisyon, ki gen dwàn nan lakou lakay yo, kontwole, fò lajistis met men nan pat kasav yo. E sa k ap fè rezistans fò yo mouri tou. Se sa k ap fè peyi a soti nan sa l ye a. E PM Garry Conille se sa k ap fè ke w antre nan listwa. Paske w te rate premye chapit la lè w te premye minis, gen de rezilta ke w pa t ka bay. Donk jodi a, ni ou menm, ni kòmandan Rameau, nou gen menm desten. Nou te pase, nou te soti lèd, nou te soti mal, nou pa t fè rezilta. Men peyi a rete kwè nou kapab. Tout moun, tout moun konnen kòmandan Rameau se yon nèg ki konn travay, ki ka travay. Mesye, jodi a fò n montre sa. P ap gen okenn pretèks. Jodi a, si dènye chans sa a, nou pa mete gason nan tay nou pou n anbrase l, pou n bay rezilta, demisyone. Paske gen lòt moun ki vle e ki kapab. Nou p ap vin fè 20, 30, 40 mwa la a san rezilta. Peyi a p ap pran sa. Peyi a ap leve kanpe, l ap voye nou tout ale. Paske tout moun bezwen viv nan peyi a jodi a, mesye. Moun bezwen respire. Jodi a depi w soti moun ap mande w, ou rive, èske w antre deja? M pral tèl kote, yo di w, nan zòn sa w prale, fè atansyon wi. Pèsonn p ap viv. Jodi a m ap tande de temwayaj, mesye. De moun ki t ap viv plizoumwen, ki te gen ti biznis yo, ki te gen kay yo, ki t abite Laplèn, ki t abite Tòsèl, ki t abite Kafou. Mesye, si nou wè moun sa yo jodi a, se yon tristès wi. Grav nèt. Moun yo desann, yo fè ka moun. Se nan ti pyès kay yo lwe, yo anpile a madanm yo a pitit yo. Epi kay moun yo se ravèt a rat a sourit ki ladan. Paske bandi yo mete yo deyò wi. Nou te resevwa yon dam la, li menm ankò, li menm li gen pwòp kay li ankò. Li gen moun ki anfème kay ankò epi yo tout nan lari a wi. Jisteman, biznis fèmen, moun ki te konn ap ede moun, moun ki te konn ap ede moun, jodi a se moun k ap ede yo. Alò egzanp la te pran pou ou a, se yon bagay moun ki nan ba kan. Nou te pran bagay Kafou. Moun ki pa menm gen kote pou dòmi, moun ki t ap dòmi nan lapli. Lè nou resevwa dam nan la, pami ansanm de moun nou t ap ba yon ti anvlòp. Dam nan ap temwaye te gen kay li. Jisteman. Li t ap lwe kay la, li t ap lwe kay li wi. Jodi a ki nan lari, k ap dòmi nan lari, ki pa gen kote pou dòmi. Jiskaske li te la nan mikwo verite, nou te fè yon jès avèk li. Jisteman, se sa k fè. Kòman sa santi l lè l ap viv sa a? Se sa k fè jodi a. Antouka, mèsi pou. Gen anpil moun. Gen anpil moun k ap voye anpil mesaj, gen anpil bagay. Malerezman, mesye, wè, bagay sa fè. Fò n jere nou lòt jan, paske gen anpil, gen twòp bagay. Peyi a ap soufri, gen anpil bagay ki pou n pale. Ou wè, se sa k fè ankò yon fwa m ap voye gwo kout chapo pou tout militan Akò Lari yo. Pa bliye like tout videyo yo, kite yon kòmantè e pataje ak tout moun ou konnen. Pa bliye like tout videyo yo, kite yon kòmantè e pataje ak tout moun ou konnen.